Pou m byen loje, se lajan. Pou m manje, se lajan. Pou m abiye, se lajan. Pou m enstwi tèt mwen, se lajan. Menm pou m bwè yon ti dlo, se lajan. Ay, se bwason prefere m. M ankouraje nou bwè anpil dlo, paske se bon pou kò a. Jodi a m deside pale sou lajan, se paske m resevwa anpil mesaj sou WhatsApp de abòne m yo ki mande m kisa m te vle di lè m te di mwen renmen lajan, men mwen fè lajan renmen m. Ebyen pou m pale nou de sa, avan m ap ankouraje nou al abòne avèk chanèl la si n pa t ko fè sa, aktive klòch lan, epi touche tout. Konsa lè m met yon videyo, YouTube ap voye notifikasyon an ba nou souple. Lajan se yon bagay ou dwe renmen avan menm ou genyen l. Paske si w pa renmen l, li pap renmen w tou. Dayè si w pa renmen lajan, lè lajan an vini nan pòch ou, ou pap ka jere l. Sijè sa rete tabou nan kominote an. Men se de lipokrizi wi. Kòman w fè ap travay 8 è dòlòj, 16 è dòlòj, ou pran 2 chif travay, ou pa menm gen tan pou fanmi w, ou pa menm gen tan pou pran swen tèt ou, ou di ou pa renmen lajan. Poukisa pou pa renmen lajan? Avan m kontinye, ban m di nou kisa lajan vle di pou mwen menm. Pou mwen, lajan se tout valè monetè. Tout choz ou genyen ou ka transfòme an valè monetè. Nou tout kap gade videyo sa la nou gen yon valè monetè entrensèk lakay nou. Kounya la, se ou menm ki pral degaje w fè sa w konnen, chèche dè konpetans nesesè pou transfòme valè monetè entrensèk sa yo an ajan fidisyè, sa nou rele monè dechanj lan. Pou ka jwenn lajan pou sikile, alò se lajan de la bank, se li rele monè fidisyè a. Pyès papye ke ou bay lan, lè ou achte yon byen, yon sèvis, ou bay li, yo ba w sèvis la oubyen yo ba w byen an. Nan sosyete nou an, sijè sa a rete tabou. Lè w di w renmen lajan, yo vle fè w pase pou yon move moun. Men se de lipokrizi, jan m sot di l talè an. Yo tèlman ale lwen, yo di l'argent ne fait pas le bonheur. Sa a, se lè moun nan vle jistifye echèk li wi. Se lè l vle jistifye l pa ka reponn a bezwen primè yo wi. Men, kou se li ki an pozisyon pou l itilize lajan an oubyen pou l pataje, travèse l an lòt moun, li di w lajan se san. Wè ipokrizi an? Men byen souvan moun yo di sa, se pa paske moun nan pa renmen lajan vre. Se paske l pa konn jan pou l jere lajan ki vin nan men l lan. Li gen dwa anvye de ou menm ki konn jan pou jere l lan, ki fè l di w li pa renmen lajan. Moun ki di w li pa renmen lajan, se li plis k ap kouri dèyè lajan, l ap fè sakrifis. Tout nwit, li pa dòmi, bat nay pou lajan alòske li pa renmen lajan. Rezon ki fè n di sa, se paske nou pa konnen kisa lajan ye, nou pa konn wòl lajan. Lajan, m ap redi nou sa ankò, se jis yon mwayen de viv. Fokis pito sou stil de vi, lifestyle, olye w fokis sou yon pil lajan ki nan yon kwen. Dayè, si lajan rive nan men w, ou plen nan, ou plen yon kay avèk li, ou genyen konbyen kofrefò chaje lajan, oubyen w mete l ap nan yon bank ou pa fè anyen avèk li, l ap fatige avèk ou. Ou sipoze konnen ke lajan sa a, ou dwe itilize l pou miltipliye l pou l ba w plis. Ou dwe bay sa k pa genyen. Men nan kesyon de bay sa, fò m eksplike nou gen moun ki pa konn bay. Ou bezwen aprann bay, ou bezwen aprann ede. Gen moun ki pa konn ede. Sa mande yon videyo espesyal. M ap tounen sou li nan yon lòt videyo. Wi, ou bezwen achte byen, achte sèvis, se wòl lajan sa. Si w pa konnen sa, w ap gen yon kay chaje lajan. W ap gen de kofrefò. E lè w rive nan sipèmache an, ou pral achte yon seri de pwodui ki pa gen pyès valè nitritif ladan yo, ki pral ba w maladi. Li pa fè pyès sans pou gen yon pil lajan, epi machin w ap woule a, chak segond l ap anpàn avèk ou. E olye se ou k woule machin nan, se machin nan k woule w. Mezanmi nou bezwen fokis sou stil de vi nou konnen fò pran swen tèt ou ak lajan miltipliye l se sa li ye. M ap di nou yon bagay ke sosyete a pa janm di nou. Si nou vle pou lajan renmen nou, si nou vle pou lajan rete nan pòch nou, nou dwe viv an pè, tout an pansan ke nou dwe renmen lajan. Paske si w pa renmen lajan, pa gen pyès lajan ki pral renmen w. Gen lajan pa yon move bagay. Renmen lajan pa yon move bagay. Se pa li ki pral fè ni w yon bon moun, ni w yon move moun. Se zak ou avèk chwa w, mòd desizyon w ap pran yo, se yo menm ki pral di si w se yon bon moun oubyen si w se yon move moun. Lajan an, okontrè, li plis demaske tip de moun ou ye an. Lajan demaske tip de moun ou ye. Si w te yon bon moun, plis ou gen lajan, plis w ap bon. Si w te yon move moun, plis ou gen lajan, plis w ap fè sa k pa sa avèk lajan nan. Sa vle di, se pa lajan an swa ki pa bon, se chwa w, mòd zak w ap poze yo, se yo k pral detèmine ki moun ou ye. M ap raple nou sa ankò, ou bezwen renmen kòb avan menm ou gen kòb. Paske lè kòb la vini, w ap konnen jan pou w jere l. Genyen kòb la se yonn, men jere l la se li ki pi enpòtan. Sinon, yo gen dwa ba w yon milyon dola jodi a, epi yon mwa pita yo pase, ou p ap gen yon goud, paske ou pa konn jan pou jere l, ou pa konnen wòl lajan. Paske m konnen gen de moun ki gen anpil byen, ki gen anpil lajan, men pandan moun nan genyen l nan, ou wè moun nan ap manje mal, moun nan ap dòmi mal, l ap sikile mal. Li pa ede moun ki pa kapab, ki nan antouraj li. Alò, m pa janm wè, m pa janm wè konfrefò sou sèkèy, m pa janm wè konfrefò ap sou kòbya. So, nou bezwen chèche konnen wòl lajan, itilite lajan, nou bezwen chèche konnen jan pou n jere lajan. Lajan pa sèlman materyèl, lajan se enèji tou. Se sa k fè nan pwochèn videyo an, m ap vin eksplike nou ki mwayen nou ka itilize pou n fè lajan renmen nou, pou nou sedwi lajan. Swiv rèv ou, rèv yo konnen chemen an. Se te Jules Fritz Thermidor, le CEO de l'Innovators Team, ki te pote mesaj sa pou nou. Tchaw tchaw!